Di m non, zanmi. M konnen pa anpil moun m renmen di bagay sa yo, men lè e jèn a jèn, fò m esplike. Pa gen pwoblèm, m di w sa deja. Pwogram, ou konn Las Americas gen anpil Ayisyen k ap viv la. Gen Dominiken tou, men anpil Ayisyen. M konn sa anpil. Kounye a, m rankontre yon ti dam nan yon pwogram. Ti dam nan, bèl ti fanm, ti tatou nan ponyèt li, konprann, tout senti l se tatou, l ap fè chawa. Nan m ta rive nan pami tout nèg yo, dèske m t al fini yon pwogram. M ta rive gen kontak li. Kounye a, dèske m gen kontak manmzèl, sa m fè? Chak fwa m ap pale avè l, o, cheri vin wè m non. Kounye men menm, m ap viv pou kò m lakay mwen. Pi fasil ka di yon fanm vin wè m ke m al kay fanm nan, m pa konn si l gen mari, si l plase, si l ap viv a manman l, ki akèy yo pral bay. Reyèlman sa, e pa jènjan w ap poze la. Egzakteman, paske lè ou envite fanm nan vin lakay ou, kisa k ka pase? E ou ka gen opòtinite pou mande fanm nan renmen, pou fè l yon kado, yon sipriz, ti pale, menm yon ti bo ka tonbe tou. Tout sa pral depan de enterè fanm nan ansanm avè w. Bon ti lanmou tou. Egzakteman. Kounye an, chak tan m di l vini, vini, vin wè m, li toujou vin wè l pito. Kounye an m di oke. Dimanch m ap vin wè w. E te yon vandredi, li di dimanch m ap vin wè w cheri. Li di oke pa gen pwoblèm. Li di nan maten, m pral soti, m pral, m gon bagay m pral pote ale, men se nan aprè midi vè 3 zè 4 è, n ap ka wè. M di an, enben oke pa gen pwoblèm. Gon yon videyo m pral choute, m ap fè tout posib pou m al choute l. Kounye an, m di fanm nan dimanch. M ap vin wè w. Li di oke, li gen yon bagay li pral fin pot ale, epi nan aprè midi. Nan aprè vè 3 zè 4 è, kounye a m di oke. M pran valiz mwen, m pran kamera m, tout bagay, m gentan byen di a. Lè m al wè fanm nan, m p ap twò sou moun, m pa kay montre l m enterese. Men mande l renmen non, sinon m ap fè jènjan. Mande l si l bwè byè, si l diven, kisa l ap manje. Bay nenpòt bagay, m pral ak kòb nan pòch mwen, m gentan planifye. Kounye an, men m pase nan maten, m al choute videyo a, m al rele nèg yo. Nan kote nèg prensipal ki pral jwe videyo a, m pase m pip, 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 m frape. Kounye an, m tande gon moun ki di kiyès? M tande kòmsi se yon vwa fanm. M pa reponn. Ou konprann? Epi tou m bim, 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 m frape ankò. Epi gon moun ki pa ta sèvyèt ki di, se kiyès? Kiyès ou konnen? Kiyès ou konnen mwen? Ah, monchè, ou gentan sezi pase m. Kiyès ou konnen mwen? Se fanm ki gen randevou avè l a 3 zè a. M pa t ka wè nan maten an. M di l m pral choute yon videyo nan maten e l di l pral pote yon bagay ale. Kounye an, e genlè sa l t al pote ale m wè l a sèvyèt li. Genlè patnè a te twonpe li. Bagay li pa wè ta sèvyèt li, li di kiyès. Kounye an, lè fanm gade m, li di a, n ap toujou wè pita 3 zè a, epi bagay sa yo, bon, se yon videyo m te vin filme, mande patnè a si l gentan benyen, si l gentan fini. Oh! Atis mwen, konsa w di l? Konsa menm. Konsa w di l, atis mwen? Konsa menm, baz. Ala nèg gen kran, mesye. Pa gen istwa.